Se yon trè movèz nouvèl e m konnen gen anpil, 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 anpil moun ki enterese avèk pwogram imanitè Biden nan. M konnen gen anpil, anpil moun ki espere aplike oubyen ki espere mande fanmi yo aplike pou yo. Eben la se sa yo rele yon kout masu, se yon vrèman sa n ta ka rele yon vrè movèz nouvèl. E se, m pa wè okenn lòt jan m ka mete l, se vrèman yon e pi move nouvèl semèn nan. E wi, wi. Alò nou wè m pa gentan al nan pawòl Nasyonzini. E se pa pawòl reyinyon Nasyonzini yan ki pi move nouvèl imedyatman, se vrèman yon trè trè movèz nouvèl e se trè imedyat. Plizyè eta, notaman eta repibliken, pote plent kont desizyon ke gouvèneman Joe Biden nan te pran pou l bay pawòl imanitè ayisyen yo, alò ayisyen yo antwot, men a Venezyelyen, Nikaragweyen e Kiben, e Laflorid an tèt. Men se pa sèlman Laflorid, se yon dividal eta repibliken, Texas, Alabama, Alaska, Arkansas, Idaho, Iowa, Kansas, Kentucky, Lalwizyàn, Mississippi, Missouri, Montana, Nebraska, Ohio, South Carolina, Tennessee, Utah, West Virginia, Wyoming. Eben wi, se, vwala, se jis yon movèz nouvèl, se tou. Vrèman yon trè, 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 trè movèz nouvèl. Alò pa bliye, dosye a pral nan tribinal, men moun k ap pote dosye a nan tribinal, yo konn kote pou yo pote l. E ni mwen menm, ni ou menm ki ap viv Etazini konn sa, men moun ann Ayiti yo pa konn sa. Pwobableman, majorite moun ann Ayiti pa konn sa. Etazini se yon eta de dwa. Sa yo rele eta de dwa a, sa se sa m t ap pale pa egzanp yè nan dosye Muscadin an. Eta de dwa, anfèt, tout moun nèt gen dwa pa yo. E jij la li menm, desizyon jij la pran, ebyen se de desizyon ki ap rete souverèn. Sa vle di lè yo pote dosye a nan tribinal, si jij la deside kanpe dosye, ebyen dosye a kanpe. Alò, ann Ayiti, nou menm nou pa gen eta de dwa, nou petèt ka pa konprann sa vle di a, ou di a wi prezidan pale se fini. Etazini se pa konsa, Etazini gen sa yo rele e check and balance, e sistèm jidisyè la li endepandan de sistèm egzekitif la. Sètadi twa pouvwa yo se twa pouvwa endepandan yo ye. Sètadi lè egzekitif la pran desizyon n, ebyen si yon jij federal deside kanpe, ebyen wi l kanpe, l pral nan yon lòt jiridiksyon siperyè. Men repibliken yo, yo trè malen, yo konn sa yo fè a trè byen. Pa bliye repibliken yo, e sa se Donald Trump ki ba yo l, e yo gon bon matematik jidisyè nan kòlèt yo, e nan Kou Siprèm nan, ebyen wi, gen plis jij konsèvatè ke jij ki liberal. Donk lè l rive anwo, e yo toujou konprann ke yo ka gen yon pwen. Erezman nou poko la toujou. Antouka, e si yon moun nan pil la, se prese pase vit pou bagay pa fon ti kanpe sou ou. Se prese pase vit pou bagay pa fon ti kanpe sou ou. Alò, malerezman, m ba nou movèz nouvèl la. Alò, malerezman, se mwen ki oblije vin ba nou movèz nouvèl la. Donk, m ap ba nou movèz nouvèl la. E m te vin ba nou bon nouvèl, men la, e se trè movèz nouvèl. Gon zanmi ki di m ki bagay. E nan chante a, yo te di ki bagay, se chante Michael Benjamin, zo bagay. Ebyen, la, se pa yon zo bagay. Zo bagay, se bon bagay, sa se pa bon bagay. Antouka, Laflorid e lòt eta deside pousuiv gouvèneman federal la pou pwogram liberasyon kondisyonèl ke l met an plas la. Gon zanmi k mande m si m serye. E pa pwoblèm nan sa. Nèg la vin anba live mwen, l mande m si m serye. Timoun, m konn fè blag, zanmi an mande m si m serye. E pwoblèm nan sa wi. Nèg la vin anba live mwen, l vin manke m dega. Ou pa etwale live la, m pa premye pou ou. Antouka, Laflorid e lòt eta m sot site la yo, m pral ba nou lis la toutalè, enben deside pousuiv gouvèneman federal Etazini an pou pwogram liberasyon kondisyonèl, pwogram liberasyon kondisyonèl li mete pou Kiben yo, pou Ayisyen, pou Nikaragweyen yo. Antouka, Laflorid, donk deside, jounen madi a, pousuiv DHS la, ki se Depatman Sekiri, alò, Department of Homeland Security an anglè, donk Depatman Sekirite Enteryè, sètadi Ministè Enteryè peyi Etazini, e dirijan n yo tou, sètadi Alejandro Mayorkas an premye, pou yon pwogram liberasyon kondisyonèl imanitè ke yo mete an plas pou moun sa yo m sot site la, Ayisyen, Nikaragweyen, Kiben, ki ta ka pèmèt donk yo redui migrasyon ki genyen an pwovnans Kiba, an pwovnans Ayiti, an pwovnans Venezyela, an pwovnans Nikaragwa. Li te nan 4 è edmi apremidi, lè yon zanmi rele m pou l di m sa k pase a. Alò zanmi m nan pa ayisyen, men m oblije di mo a, eskize m wi timoun, m di mo a, A voye, alò m pa itilize bon lèt la non, lèt la se K men m mete A, m di A voye. Bon, m pa gen lòt jan m ka di l, epi li di, what? Li pa di m sa m di la. Men m chèche pawòl la, kon di granmoun yo, ou pa m konnen talè nèg la gen yon ti mennaj ayisyen ki ta ede l tradui, bagay yo pa fasil. E, antouka, yo di bagay sa, se vyolasyon, m ap pale de eta sa yo, notaman Laflorid, yo di bagay sa se vyolasyon lwa federal sou imigrasyon an e yon eksè de pouvwa egzekitif la Ozetazini, e nou tande byen. Antouka, e nan tèks la, e se konsa l ye, donk se yo pote plent. Donk eta sa yo, yo rele Ozetazini eta de plantè yo, ebyen yo di yo pral fè fas a de prejidis. Mezanmi, DeSantis, ki prejidis li ye la DeSantis? DeSantis gwosè Laflorid la DeSantis. Si yon 10 000 moun vin Laflorid, ki pwoblèm l ap bon DeSantis? Alò, sa pa nan nouvèl la non, sa e pawòl papa DeSantis. Alò DeSantis la se mesye sa k gouvènè Laflorid la. DeSantis, si yon 10 000 Ayisyen vin Laflorid, ki pwoblèm l ap bon? Men nou menm Ayisyen tou, nou bay pwoblèm tou dèfwa. Lè n ap vote tou, nou pa konn kijan pou nou vote. Nou pa konn kijan pou nou vote. Nou pa konn kijan pou nou vote. Nou tout renmen DeSantis, m pa konn pouki. Lè n ap vote, nou pa konn kijan pou nou vote. DeSantis, ki prejidis moun yo fè w si moun yo fè w parèt an Florid la? Si yo fè w parèt anba pye bwa Gracia Delva, ki prejidis yo fè w la? Oh, ou kwè nèg bay pwoblèm sa, DeSantis sa. M ap pale de Ron, alò Ron DeSantis la, misye se gouvènè la Florid. Misye se yon something else wi timoun. Wi, misye se vrèman yon Ariel Henry de ye. Yon something else. Se yon vrè something else. M ap salye Patrick Pierre, zanmi pa m k ap lage etwal anba live la. Bravo pou mesye Patrick Pierre k ap lage etwal anba live la. Antouka, eta sa yo, yo di y ap fè fas, evidaman, e plis pawòl, a des préjudices substantiels et irréparables qui résultent de abus de pouvoir ke depatman enteryè a, di ministè enteryè Etazini fè a. Alò, fò m di nou, gen nan eta sa yo, pa gen Ayisyen k pral ladan yo. A m klè sou sa. Pa gen Ayisyen k pral Idaho. Sa nou klè sou sa. Pa gen Ayisyen k pral Idaho. Timoun Alaska a, si nou konn kote l ye, n ap gentan wè Ayisyen pa ka al ladan. Alaska se yon mi, se yon mi glas li ye. Pa gen Ayisyen k pral Alaska pou otan. Wi, ou mèt fou pa gen 1000 Ayisyen k ap viv Alaska. Non, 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 pa menm 100 Ayisyen k ap viv Alaska. Alaska gentan konnen yo p ap vin lakay l. Alaska, timoun, konn kote l ye? Se yon tèritwa Etazini t achte nan men Larisi, timoun. Alaska, se yon tèritwa ki bò Kanada. Ou tande sa m di w la? E pa yon tèritwa ki pre menm non. Yon tèritwa Etazini t achte nan men Larisi. E pa bagay atè isi non. E pa bagay, ou tande, yo konnen moun Ayisyen pral ladan. Anmède lemond. E sa yo rele anmède lemond. Ou pa konnen lè moun ap anmède moun non. E sa yo rele anmède mouda lemond. Wi, wi. Ban m ba nou nouvèl la, bagay la gate sanm, men sa yo vrèman anmède mouda moun. W ap tande m. E mesye Patrick Pierre zanmi pa m k ap lage etwal anba live la. E bravo pou Patrick Pierre. Antouka eta sa yo, eben wi, yo di yo pral fè fas a des préjudices substantiels et irréparables ki ap rezilte de abi ke yo di depatman sekirite enteryè a, donk DHS, eben wi, fè lòske l bay moun sa yo liberasyon kondisyonèl. Yo di bagay sa yo, se bagay ki potansyèlman ap pral pèmèt dè santèn de milye detranje konnen y ap bay volim kon timoun yo, y ap fè manti, e sa k rele bay volim nan, y ap fè manti, ki pèmèt donk dè santèn de milye detranje siplemantè pral ka antre nan tèritwa yo, yo di ki deja sibmèje. Wi, wi, yo di donk nan tèritwa yo ki deja sibmèje. Donk dè santèn de milye de migran ki pral antre nan tèritwa yo, yo di pa ka pran moun ankò. Se sa yo ekri, zanman m. Alò gouvèneman 20 eta sa yo koute, alò gouvèneman DeSantis la se premye a. Wi, Laflorid, Laflorid ki tèt bann nan. Wi, DeSantis, Ron DeSantis. Wi, misye k tèt bann nan. Wi, tèt bann nan. Yo rele sa tèt foulay la. Tèt foulay la misye ye. Eben kounya, e sa k pase? E nou menm ki plis ke 3000 anba live la. Eben kounya la zanman m, pwosesis liberasyon kondisyonèl ke gouvèneman ameriken an mete an plas pou Venezyelyen, pou Kiben, pou Ayisyen, pou Nikaragweyen, ki pèmèt resòtisan moun sa yo kapab mande yon liberasyon kondisyonèl pou yon dire de 2 zan an, e bagay sa zanmanm li pral pase nan founo, li pral pase nan founo, wi, yo pral fè w verifye lè tit de pwopriyete pou li. Alò wè bagay la, fò m di nou koze a jan li a, pou n ka sonje sa Dezantis fè nou, timoun. Lè bagay la te pou Venezyela sèlman, yo pa t pote plent. M pa di anyen non, men nou se gran timoun, n ap swiv rega mwen. Lè e pou Venezyela sèlman li te ye timoun, depi an oktòb, yo pa t pote plent. Kon nou fon parèt nan bagay la, li gen plent ladan l. Pa gen pwoblèm. Tande DeSantis, bay kou bliye. Ou tande DeSantis? Wi, wi. Kon nou fon parèt, kon nou fon poulòp nan bagay la, wi. Nou tande gen tout pawòl anpil sa yo. Pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm DeSantis. Nou pran nòt. Bòn nòt è priz. Bòn nòt è priz kòlèg. Wi, bòn nòt è priz. Antouka, yo di donk bagay sa pral fè gen anpil moun ki pral poulòp sou yo, ki pral rive sou yo. Pa gen pwoblèm. Antouka, kounye a la, donk migran sa yo, nou konnen lè yo vini, Pierre Harry Bien-Aimé lè w la ouvè kò w anba live. Ebyen migran sa yo ki ap vini Etazini an, ebyen y ap otorize yo pou yo ka viv e pou yo ka travay Ozetazini imedyatman donk ke yo pase kontwòl medikal yo e yo verifye antesedan moun sa yo, yn fwa donk ke moun sa yo genyen on sponsò finansye nan peyi a e yo menm se yo k ap peye biyè davyon yo pou yo vini Ozetazini. Kontestasyon jidisyè pwogram liberasyon kondisyonèl sa, ebyen l fèt nan moman an fèt ke gen 400 ayisyen ki t ap kouri vin pa dlo lòt jou la yo arete yo Bahamas. E gen anpil anpil gwoup ayisyen k ap pran lanmè pou vini donk Ozetazini pa dlo, pa ti kannòt. E se nan kontèks sa donk gouvèneman federal la te pran desizyon mete pwogram sa an plas pou dekouraje Ayisyen vini ilegalman, pou l di Ayisyen sa yo gen yon pathway, sètadi yon wout nòmal, si yo vle vini Ozetazini legalman. Alò pa bliye jodi a yo depòte plis ke senkantèn Ayisyen e Dominiken ki te eseye rantre Ozetazini ilegalman pa bato, e mwen di nou yo sot arete prèske 400 pa tèlman lwen e Bahamas e ki t ap eseye antre, 393 pou èt egzak. Antouka eta sa yo, se eta kote repibliken ap dirije. Se yo menm ki pran desizyon sa pou yo ale vè yon pwosè. Yo depoze plent lan, tande sa byen timoun. E se malen e se sa yo fè a. Alò si se mwen menm tou se sa m t ap fè men bagay la ban an favè m kounye a m fache. Men si e mwen e sa m t ap fè. Yo depoze plent lan timoun nan yon tribinal federal nan Texas. M pa konn si nou konprann abilte k gen nan mouvman an. Alò menm lè bagay la pa an favè w men fò w konprann abilte k genyen nan mouvman an. On tribinal federal nan Texas, kote donk yo genyen on jij federal ki sètènman konsèvatè nan distri federal sa. E pa bliye Texas gen anpil anpil migran k ap antre, donk li kapab konprann koz la pi fasil. Paske fò n konprann wi, lè w wè move je ap ba w koze, yo gon jan yo fè koze a. Yo konn ba w panye pou w al pran dlo, se espre yo fè. Donk ou wè abilte k gen nan mouvman an. Non yo pa depoze l non pli. Yo pa depoze plent nan yon tribinal New York. Non non. Yo pa depoze plent lan nan yon tribinal Massachusetts. Non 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 non. Yo depoze l nan yon tribinal nan Texas, yon tribinal federal nan Texas. Yo depoze plent lan nan yon tribinal federal nan eta Texas. Yo di Ministè Enteryè Etazini, ke yo rele DHS, alò si w ap tradui l nèt, donk se Departeman Sekirite Enteryè. Men plizyè fwa m fè diferans lan pou nou menm Ayisyen. Si w bezwen korespondan Ministè Enteryè ann Ayiti a, ebyen se DHS la pou w pran. Se pa sekretè a lenteryè la ki plis sanble li avèk bagay ki okipe l de anviwònman. Paske bagay sa yo menm se plas piblik, bagay sa yo okipe, donk bagay anviwònman plis. Antouka, eta sa yo ke repibliken yo ap dirije, ebyen yo depoze plent sa apremidi a la. Yo di tande, ajans imigrasyon Etazini yo, se yon jan y ap fè pou yo kontoune Kongrè a, lòske yo kreye, nou menm ki plis ke 4000 anba live la, ayayay, pa men moman pou n ap rele, m fon poze, m pase la, fon poze, e kounye a m live, e ba li moman, pataje live ou silvouplè, mete etwal anba live ou, e ba li moman pou moun ap rele, m deja gon move nouvèl ki ban m yon ti, vant mwen pa bon la menm, ou ban m yon vant pase la, kounye a moun ap vin rele m nan lè sa, fon ti tann mwen, e yon nouvèl sa, yon nouvèl vant pase li ye timoun. Antouka, yo akize donk gouvèneman federal la Yo di gouvèneman federal la, atravè DHS, Ministè Enteryè, ebyen l kreye yon pwogram de viza defakto san yon apwobasyon lejisla, sa vle di san ke palmantè yo pa bay apwobasyon yo. Yo di, pwogram nan tou ale odela de sikonstans limite kote sekirite enteryè Etazini otorize pou l rekouri a liberasyon kondisyonèl imanitè an vèti lwa federal. Alò, gon zanmi k mande m lis eta a. Alò, lis eta a long, men kòm ou mande m ni, gen lòt moun ki potko vini. Donk, ban m bay lis eta ki pote plent yo anvan m kontinye avèk nouvèl la. Lis eta ki pote plent yo, evidaman, se Texas, se Alabama, Alaska. Alaska, mwen di nou l pa atè isi. Èske w tande Pluviose Thomas k ap lage etwal anba live la? M salye Pluviose Thomas, bat bravo pou Pluviose Thomas pou mwen. Alaska, Alabama, Arkansas, La Florid, Idaho, Iowa, Kansas, Kentucky, Louisiana, Mississippi, Missouri, Montana, Nebraska, Ohio, South Carolina, Tennessee, Utah, West Virginia, Wyoming. Donk se eta sa yo ki deside pote plent kont gouvèneman Biden nan. Alò anpil moun an Ayiti ap di Fernando m pa konprann sa w ap rakonte m nan la. Men m vle nou fon ti poze, pa reflechi sou sa nou wè an Ayiti a. M ap oblije tou fon kou syans politik pou nou paske se vrè sa sèlman ki pou fè nou konprann. Alò, malerezman anpil nan nou ka pa konprann toutswit, n a replay live la pou nou konprann byen. Etazini, peyi a rele Etazini. Sa di se yon pakèt eta ki fè peyi a ki se Etazini an. Donk se de zeta ki te 13 o depa, ki mete tèt yo ansanm, ki fè peyi ou wè yo rele Lèzetazini Damerik la. Sètadi Etazini Damerik la, ki gen kapital li Washington DC, li se sa yo rele yon eta federal. Alò m se pwofesè, m oblije ba w bagay la byen pou w ka konprann. Donk se eta federal la, pouvwa federal la gen syèj li nan Washington DC, gouvènman w wè Joe Biden ap dirije a. Men, peyi a, li konpoze de 50 eta ladan l. E eta sa yo, yo gen prerogativ yo e yo trè jalou de prerogativ yo. Alò gon nèg ki di m Trouble Boy di 54 eta, Fernando di 50. A monchè jwè a. Trouble Boy chantè li, èske w konnen w ap eseye chante menm jan a Trouble Boy? A monchè, respè monchè. Ou se yon nèg a pwoblèm monchè. Trouble Boy chantè, m pa chantè monchè. Èske w wè m konn antre nan mizik Trouble Boy? Non, m p ap janm al rap a Trouble Boy. Si m ap pale w de koze eta, bagay m etidye nan liv, Trouble Boy fon on plim pou l chèche a on vye kay, fon poze tou. Ann avanse. Wi, wi. Donk, 50 eta sa yo, yo se sa yo rele des États fédérés. Donk, eta federe, ebyen, yo menm, yo gen pouvwa pa yo e yo trè jalou de souverènte pa yo. E ann Ayiti, erezman gen yon pwosè ki te fèt konsa. M sonje e pou dosye Plas Sentàn nan, lameri te pote plent kont Leta ayisyen. Ebyen, tout antite yo, se antite de dwa piblik. Sa vle di eta yo gen dwa, donk, pote plent kont antite federal la e yo fè sa souvan. E dayè, se sou baz sa menm ke pè fondatè yo konstwi peyi a tou. Peyi a konstwi anfèt sou Bill of Rights la tou ki se libète endividyèl ke de moun genyen nan peyi a. Donk eta federe yo, se pa tout sa gouvènman santral la, sètadi pouvwa federal la fè ke y ap pran nan men nou. E jounen jodi a, alò gon nèg ki di Fernando 52, a jwè a fo poze non tou. Peyi a, li genyen 50 eta ki konstitye sa yo rele Lèzetazini Damerik la. Li genyen on eta asosye ki rele Pòtoriko. Li genyen on dividal teritwa ke li kontwole atravè lemond, ke swa nan Karayib la, oubyen ke se swa ann Azi, kèlkepa nan Pasifik la, ke l kontwole. N ap pale pawòl jeyografi, donk pawòl jeyografi e pawòl Fernando Estime, fon plake. M di w peyi a gen 50 eta, donk mainland peyi a l gen 50 eta. Se sa k fè w ap wè peyi a l gen 100 senatè. Li gen 100 senatè poukisa? Paske gen 2 senatè pa eta. Donk 50 pa 2 bay 100 senatè. Ok? E fon plake. E m ap pale bay serye la. Kounya la, li nan koze wi Trouble Boy gen e konn di bon bagay. Li konn di bon bagay nan mizik li. Men sa yo koze politik mezanmi. Sa e pa koze jeyografi, koze diplomat. Fon poze a Trouble Boy ou. A anmède li. Eben wi. Sa k pase kounya? Donk eta sa yo, yo gen abitid konteste sa ke pouvwa santral la konn deside deja. E anpil fwa tou yo konn gen rezon. Keseswa nan premye nivo a, jij federal ki konn ba yo rezon. Men tou, lè ale devan Kou Siprèm nan, Kou Siprèm nan konn ba yo rezon. E pa bliye, se nan lalwa Ozetazini an fèt, ou pa gen dwa fè a okenn bagay, wi, wi, ki ale odela de pouvwa w genyen an. E pou sa k fè m di w se trè abil kou yo fè a. Alò, si m te nan kan pa yo a, se sa m t ap toujou fè tou. Men kounye a, m pa nan kan pa yo a, m pa t vle yo fè kou sa. Yo pote l devan yon jij federal nan eta Texas. Jij yo, Ozetazini, tankou jij sa yo, eben wi, w ap wè Donald Trump la, eben wi, repibliken yo ap renmen l anpil. Poukisa yo renmen l anpil? Paske l mete anpil bon ti jij konsèvatè pou yo. Alò, pa jij repibliken ou demokrat, non. Ou di jij la yon jan konsèvatè oubyen l yon jan liberal. Eben, Joe Biden la li menm, l ap mete bon ti mi pa l tou. Sof ke se mi Trump yo, se yo menm ki la zanman m. Donk, lè nèg la o Texas, li deside al pote plent sa o Texas la, genyen yon kalkil li byen fè. Li konnen jij Texas la ap byen enbi de sitiyasyon an, paske Texas se yon pwen fwontalye avèk peyi sa ke yo rele Lèzetazini di Meksik la. A wi, Adeline Cherfils, li konnen Texas se yon pwen fwontalye li ye. Sètadi jij ki Texas la, l ap konnen tout zòn fwontyè la, ki pwoblèm ki genyen pa lòt bò, nan bò pa l la, nan Rio Grande a. Sètadi, imajine w jij la gen moun pa l Laredo. Donk li gentan wè gon mès Laredo. Li gentan konnen gon, alò Laredo a se yo te Texas. Jij la mèt te San Antonio. Jij la mèt te Dallas. Men jij la konnen zanman m sa k ap pase nan eta pa l la. E jeneralman, jij la li menm, li se moun tou. E pa bliye si jij la se sa yo rele on moun ki se konsèvatè ki te mete l, pa mande si se on vye Trump yo ki te mete l, oubyen kèk nèg anvan yo, kèk vye rigann ki te mete l. Donk l ap pi sansib avèk ideyo sa yo. Alò menm w ap di, men Fernando, sa w di m la, on jij, on jij, on jij rete on jij. Non papa, on jij rete on jij ann Ayiti. Ozetazini, li mèt se on jij federal nan on ti kote tou piti ou wè l ye a. Li ka bloke nenpòt desizyon Augustin Farah, ke gwo gwo tonton chèf nou wè k chita sou chèz boure a nan Washington DC a pran. Èske w tande sa m di w la zanman m? Li ka bloke nenpòt desizyon ke on gwo gwo tonton gran nèg nan Washington DC ke nou rele prezidan Etazini pran. Peyi a, se sa yo rele yon eta de dwa. Eta de dwa, lè lajistis pran yon desizyon, ou koube w anba l. Dayè, men gon desizyon tout moun Meksik konnen byen. Title 42 a, poukisa nou kwè l an plas toujou? Paske lajistis di l rete an plas. Biden bezwen retire l. Men repibliken yo, menm eta sa yo k pote plent la. Yo pote plent deja. Yo dosye a aletid, yo di fon kanpe dosye a. Title 42 a, se pretèks sa administrasyon Donald Trump lan te konn itilize, e par la suite, pouvwa demokrat la lè l fèk moute donk ap itilize, pou yo te depòte pil moun sou pretèks ke moun sa yo reprezante yon risk sanitè. Se bagay sa k fè yo depòte 25 mil moun ann Ayiti ba Ariel Henry la. Wi, 25 mil moun ki vin ann Ayiti a, se sou baz sa yo depòte l ane pase a. 25 mil moun ki vin ann Ayiti a, se sou baz sa yo depòte l la. Ou tande sa m di w la? Donk gen yon jij li menm ki deside di ann fon ti poze nan koze a, e bagay la moute pi wo, ebyen Kou Siprèm nan di pandan l ap etidye dosye a, Title 42 a, èske w tande Pierre Harry Bien-Aimé k ap lage etwal anba live la, ebyen l toujou an plas. Ou tande, donk peyi a se yon eta de dwa. Pa reflechi an Ayisyen, paske an Ayiti nou poko janm gen eta de dwa, Ayiti a se yon jeng li ye. Ayiti a se kote yo fè pou lyon manje lyon. Men se pako gen yon eta de dwa an Ayiti, se kote yo fè pou lyon manje lyon. Sa vle di moun yo poko respekte anyen. Yo pa respekte lalwa, yo pa konn sa k rele lalwa. Lalwa a zanman m, lè w tande yon jij pran yon desizyon, alò la poko gen desizyon jij non, ti nèg Kenskòf la, men depi yon jij pran yon desizyon, tout moun se pliye jip ou anba dèyè w. Gon nèg ki di Fernando ap voye Chetla. Zanman m, e bagay lekòl y ap pale la wi, e Chetla e mèt manje l, mèt ale. Wi, wi, bagay lekòl y ap pale la. Wi, wi. Y ap pale bagay lekòl, bay moun etidye sa yo rele nan dwa konpare. Ou wè sa m di w la zanman m, sa e bagay gwo chapit nan liv la, fò deplase. Fò deplase. E pa baz ou la. E pa baz ou men nan live tande lòt bò. E pa baz ou sa. W ap jwenn live ki la. Ou konprann? Alò yo p ap gen menm fòs moun ki avè m men w ap jwenn lòt live. Wi. Ou mèt al nan baz ou. La e bagay lekòl y ap pale la tou. Wi, zafè w te chire ti malis wi, ti malis siperyè lè w nan dwa konpare. Ou tande to, fon plake. Wi, wi, fon plake. Eben donk, eta de dwa ki genyen Ozetazini an, eben oblije otorite federal yo soumèt yo anba desizyon lajistis. Donk si lajistis pran yon desizyon, w ap oblije soumèt ou anba desizyon ke lajistis pran an. Ou renmen l ou pa. Pa egzanp, administrasyon pa t renmen pou pawòl Title 43 te rete an plas. Men pa gen lechwa, se lajistis ki mande pou l rete an plas. Pa egzanp, yè, n ap wè tout demokrat yo poste yon sèl mesaj ki konsène Roe v. Wade, sètadi maryaj omoseksyèl ki te, e menm si pa e avòteman ki te genyen Ozetazini an. Yè, li t ap genyen 50 an. Kou Siprèm nan deside retire l. Wi, yo pa bay yon pwoteksyon pou sa ankò. N ap wè tout demokrat yo, keswa Barack Obama, Joe Biden, Kamala Harris, e Bernie Sanders, yo tout gon sèl mesaj yo t ap pale yè. Yè, sa t ap fè gen 50 an ke Roe v. Wade la te an plas. Men Kou Siprèm nan deside retire l. Biden pa kontan. Kamala Harris pa kontan. Men kontan ou pa kontan, Kou Siprèm nan di Roe v. Wade la fon poze. Eben Roe v. Wade la fon poze. That's it. Ou pa gen pou kontan, ou pa gen pou pa kontan, se lalwa. Dè ke lajistis di sa se lalwa, eben Kou Siprèm nan se li menm ki deside sa k ap aplike nan peyi a. Pwen. Pa gen pawòl ou renmen oubyen ou pa renmen, pa renmen an pa itil ou anyen, pa renmen an pa yon pwen de dwa. Wi, pa renmen pa yon pwen de dwa. Alò sa k pase nan Kou Siprèm nan, e pwobableman dosye sa pral nan Kou Siprèm, a wi pwobableman l pral nan Kou Siprèm. Kou Siprèm nan Donald Trump, lè misye prezidan an, misye te gen yon chans enòm. Lè gen eleksyon yo di nou al vote, nou pa al vote, nou pa konn ki konsekans lè nou pa al vote a sa sa fè. Anpil fwa, Presnel ki ban m enfòmasyon Gracia ap kandida, m di l m pral Gracia, li di a monchè Fernando sa w pral fè an Ayiti, kòman w pral an Ayiti pou al vote kont Gracia? M di Presnel tande kouzen m wi. M ap salye Etienne Ronald k ap lage etwal anba live la. Gracia ap senatè Latibonit. Men Gracia p ap senatè Latibonit sou non Fernando Estime. M gon vye kat elektoral nan men m, li toujou valid. Mwen menm m ap fè devwa m, m ap kite Nouyòk, kilè w prale? Nou pral ansanm. Alò misye pou Gracia, li pa misye baz Youri Latortue. Pou m al vote kont Gracia Delva. Ou pa wè nenpòt sa k rive nan koze Gracia Delva, pa gen moun ka site non Fernando Estime dèyè l. M te fè devwa m, m leve m al Latibonit, m al vote kont Gracia Delva. Mwen chèche kandida k anfas Gracia Delva tou, mwen met bagay nan men yo. Wi, wi, m met bagay nan men yo. Eva Henry Jeune toujou an vi. Misye te anfas Gracia Delva, mande misye kisa m met nan men l. M met bagay nan men l. Bon, lè m di w bagay la timoun, bagay pwès yo, m mete nan men l. Donk Gracia Delva toujou senatè. Men not in my name. Se pa sou non m Gracia Delva senatè a, m fè devwa pa m. Ebyen, lè w wè gen eleksyon w pa al vote, ou ka petèt pa konn sa w fè a, eleksyon yo gen konsekans yo tou. Ebyen, sa k pase la, nan Kou Siprèm nan, Donald Trump vin jwenn on plas vid yo pa t kite Obama ranpli. Yo te di Obama nan fen manda l, repibliken yo fè koken, yo pa kite Obama ranpli plas la. Kounye a, depi nan parèt Donald Trump, li tou gen yon plas l ap mete. Nou menm ki plis ke 5000 anba live la, mwen salye nou menm ki plis ke 5000 anba live. Epi klere live nou avèk etwal, fè live nou bèl. Ebyen sa k pase? Donald Trump gentan gen yon li mete alagan, li pral jwenn okazyon pou l ranpli ankò. Donk Donald Trump chanje fas peyi a pou omwen 40, 50 an. Nou petèt pa rann nou kont sa k rive a. Donald Trump chanje Etazini pou petèt 40, 50 an. Paske jij li mete nan Kou Siprèm yo, se de jij ki inamovib. Alò m ap itilize langaj jiridik, ban m chèche bagay ki senp. Se jij ki la, se yo k ka retire tèt yo. Èske w tande Adas Jean, zanmi pa m k ap lage etwal anba live la? Se jij yo, se yo k ka retire tèt yo, yo mouri pou yo mouri la. Donk kounye a gen yon majorite konsèvatris, alò m pa di repiblikèn non, yon majorite konsèvatris nan Kou Siprèm nan. Donk gen sèlman 3 jij liberal pou 6 jij konsèvatè. Oubyen, ou ta di, 5 konsèvatè, 3 liberal, epi yon demi demi. Ban m mete yon demi demi. Vwala. Donk konsèvatè yo, majorite dosye k pral devan yo, Ebyen bagay la, on jan vire nan kòlèt konsèvatè trè souvan. Paske Donald Trump chanje fas peyi a. Jij ki nan kou siprèm ke l mete yo, ebyen se jij sa yo ki overturn. Sa yo fè a yo rele l overturn an anglè. Se yo menm ki retire jirispridans Roe v. Wade la. Ki fè nan yon pakèt eta Ozetazini jounen jodi a pandan m ap pale avè w la, fi pa gen dwa pou yo avòte, sètadi pou yo jete pitit. Donk piga nou konprann se ti batay piti, lè w tande yo di w gen eleksyon, w di a monchè m pa pral vote, sa m bay madan Clinton fè pou mwen. Ou pa bay madan Clinton fè pou ou, ebyen kounye a sa banm nan yon pakèt eta Ozetazini, aben w ap mal pou retire timoun nan wi, ou p ap ka jete timoun nan. E nèg ki gen maryaj omoseksyèl nan men nan la, anpil ladan yo gen anpil enkyetid wi. Bagay yo pa fasil. Bagay yo pa fasil, antouka se konsa peyi a fèt, peyi a sistèm jidisyè la, li endepandan de sistèm politik la. Donk politik yo ap fè koze pa yo. Lè l rive devan jij la, jij la bay kout penso l vle. Èske w tande madam Ada Jean étoileuse de ce live? Èske w tande mesye Patrick Pierre étoileur de ce live? Ebyen sa k fèt la? E sirkui yo chwazi a, se de moun ki entelijan. Se pa san rezon depi anlè m gentan di kèt. E m gentan konn poukisa e sirkui sa yo chwazi. Yo chwazi yon sirkui ki trè favorab avè yo too. Poukisa se sirkui Texas la ke yo chwazi a? Men se pou rezon ke yo kwè sirkui Texas la, eben wi, li pi favorab avèk yo. Yo kwè l ka pi favorab avèk yo. Eben wi, wi, yo kwè donk li ka pi favorab avèk yo. Bagay yo pa fasil. Wi, wi, bagay yo pa fasil. Donk yo chwazi zanmanm, yo prale, yo prale, yo prale Texas zanmanm. Yo pral mete dosye a devan yon jij federal nan Texas. E akizasyon yo pote yo, yo di donk DHS la ap vyole lwa federal sou imigrasyon an. Yo di tou l ap chèche aji dèyè do Kongrè a. M pa konn si gen moun te konn tande m lè m t ap pale bò isi a, gon nèg ki te di e radote m ap radote men l pa konn tande. Alò, nèg ki pa t lekòl la wi, evidaman. Wi. Li pa pran sans pawòl la lè y ap bay detay sou de bagay. Mwen eksplike anfèt, sistèm imigrasyon Etazini an, tout pati yo rekonèt se yon sistèm ki kraze li. Li dwe refòme, men pa gen okenn moun ki gen ase fòs politik ni kouraj politik tou pou refòme l. Se Kongrè Etazini an ki dwe pase lwa sou imigrasyon pou chanje bagay la du fond. De fond en comble. Men la, pa genyen moun, depi epòk Gang of Eight la, donk 8 gwoup, alò 8 parlemantè sa yo, ki yo menm te deside gade si jan yo ka mouye epis yo, mouye chemiz yo nan dosye a, ebyen pa gen okenn lòt moun ki janm deside mouye epis yo nan dosye konsa. E bagay sa fè kisa egzakteman, zanmi pa m, Hervance Baptiste étoileur de ce live? Ebyen sa fè ke jisteman pa genyen lwa k ka pase. Moi j'étais à Washington DC. Lorsque Biden moute pou l di l pral fè refòm. Men m di pawòl sa e pawòl jodi a sèlman, pawòl bon koze jodi a. A monchè, poukisa? A ki palmantè? Ki depite? Ki senatè? E vre, m di Biden ap pale, Biden ap bay pawòl li. Pa gen moun ki genyen ase fòs pou al fè l. E palmantè yo? Men palmantè yo se politisyen yo menm jan Biden. Tout moun nèt ap sove miz yo, ap sove kolòn vètebral pa yo. Donk Patrick Saintil ou menm zanmi pa m nèg eklere k ap lage etwal anba live la bat bravo pou Patrick Saintil pou mwen. Donk pa genyen refòm nan ki fèt. E donk se de desizyon ki se sa yo rele des executive order ke y ap pran jeneralman kèlkonk ki fè desizyon sa yo ap ka pran, donk y ap fè o ka pa ka. Men tout bagay sa yo, repibliken yo yo menm, yo pare pou yo fè zen avè l, yo pare pou y ale nan tribinal avèk dosye sa yo. Ebyen se sa gwoup eta repibliken sa yo menm yo deside fè. Alò anpil fwa, alò La Florid li menm, tout moun konnen pou kisa mesye a konsa, nou wè mesye ap ale kite yo etidye bagay afriken nan lekòl Florid. Li pral kandida a la prezidans fas a Trump. Li bezwen moute standing ni oprè de la dwat konsèvatris. M ap pale de Ron DeSantis. Ron DeSantis la, misye se gouvènè eta Florid. Misye anvi ale pou prezidan, alò nan primè repiblikèn yo anfas Trump. Donk mesye DeSantis, li menm li gen enterè nan koze konsa. Se menm jan tou pou yon nèg tankou Greg Abbott. Greg Abbott depi se bagay ki ka anmède demokrat yo, yo renmen l. Ebyen sa k fè gwoup eta sa yo yo menm, yo deside monte volim nan, alò yo monte volim nan sou kolonn fanmi m yo ayisyen. E pa de zanmi m gen k ap vini la, wi e pa de zanmi m gentan gen pare pou yo vini la, men malerezman volim nan se sou nou yo monte l. Kounye a la, mande Bondye padon. Nou espere fanmi m yo ap gentan vini anvan jij federal la pale. Nou espere jij la pa ale vit nan dosye a. O, bagay yo pa fasil non timoun. Mwen, fanmi m yo si yo gentan la, yo gentan la. M espere jij la pa ale vit nan dosye a. Pou fanmi m yo ka gentan vini. Kèk ladan yo konn ka gentan vini. Si pwogram nan te ka gentan ban m yon 6, 7 mwa deja anvan bagay la fini. Pase nan jan bagay la ye a, on est en fait très mal barré. E wi, on est très mal barré. On est très très mal barré. Malerezman se mo a sa. Nesty Lambert m gen kèk jou m pa wè w bò isi a wi. Wi, nou trè trè mal bare nan sitiyasyon an. Paske depi jij la di hola, hola vle di hola tout suit. Hola vle di hola tout suit depi jij la di hola, hola tout suit. Se a di administrasyon gen dwa deside moute pi wo. Men jij la lè l fin di hola, se yon hola tout suit ke hola ye. Alò, nou tout konnen kijan m bezwen moun yo vini. Donk se yonn nan pi move nouvèl m ka vin bay kolonn mwen yo an Ayiti. Se pa nouvèl sa yo m te anvi bay aswè a. Se nan pawòl sekirite m ta pral avè nou. Se pa nan pawòl sa yo m anvi vini. Men malerezman, e sou mwen pawòl la tonbe. Eben, se mwen menm ki pou lage l nan kòlèt nou. Augustin Farah di m Fernando I'm lost. Ou pa pèdi cheri sa k pase, se ke peyi a se yon eta de dwa. Lè pouvwa egzekitif la pran yon desizyon, eben genyen moun ki gen dwa di y ap pote plent devan tribinal pou yo kraze desizyon ke yo pran. Se Ariel Henry ki chèf pou kò l. Ariel Henry ap evolye nan yon diktati. Se yè m t ap di sa. Ariel Henry est un dictateur dans le sens romain du mot. Ariel Henry est un dictateur romain, c'est ce qu'il est. Ariel Henry pa genyen contre-pouvoir. Ariel Henry peut faire ce que bon lui semble. Dayè Ariel Henry jodi a, nou wè mouvman, alò m te vin demanti l, men se nan bouch mwen m ap pale, m pa gen pouvwa pou m di Ariel Henry fè manti. Ariel Henry ba nou yon prezidan pou Ajantin. Evidaman, mwen m gen kouraj, m ka vin di se manti. Men pa gen anpil moun k ap di Ariel Henry se manti non. Ariel Henry prezante nou yon prezidan Ajantin ki pa prezidan Ajantin pou tout bon. Ariel Henry tou chanje drapo Ajantin nan. Ariel Henry alò se, alò misye gen anpil kank k ap travay pou li, anpil idyo k ap travay pou li. Pou Ajantin sot chanpyon di mond, pou pa gen yon moun nan ekip Ariel Henry a ki konn drapo Ajantin nan. Se trè trè bèt e trè trè stipid. E m konn kèk nèg ki kay Ariel Henry, men depi nèg yo ap vòlè nan leta yo genlè vin sòt. Depi nèg yo ap vòlè nan leta yo genlè vin sòt. Nèg yo wè drapo ble e blan, depi l ble e blan yo kwè se Ajantin. Men mesye dam yo pa konprann anfèt ke tout peyi ki t anndan wayom Meksik yo, mis à part le Mexique, se drapo ble e blan yo gen. A wi. Menm Uruguay tou se drapo ble e blan yo gen. Donk se pa sèlman Ajantin ki gen drapo ble e blan nan zòn nan. Se a di Honduras, Nicaragua, Guatemala, Salvador. Men e drapo ble e blan yo genyen tou. Se drapo ble e blan yo genyen tou. Se pa Ajantin sèlman ki gen drapo ble e blan an. Drapo Uruguay la tou e drapo ble e blan. Men lòt bagay ki pi stipid nan bagay la, se ke moun Ariel Henry rankontre a, l pa prezidan. M pa konn si nou konprann sa m di a. Moun Ariel Henry rankontre a tou, men moun sa tou l pa prezidan. Se a di Ariel Henry rankontre yon moun kòm prezidan men ki pa prezidan pou tout bon. Se a di moun misye rankontre a, se Félix Leroy ki se vis prezidan ke misye ye, misye pa prezidan, misye se vis prezidan peyi Salvadò, peyi Nayib Bukele a. M pa konn si nou konprann non sa m ap di nou an. Sa vle di misye anfèt, li 2 fwa bèt e 3 fwa stipid, men nèg ki nan antouraj li yo, yo 3 fwa enbesil yo menm. Donk nèg yo gad drapo a, yo ta wè l pa drapo Ajantin, men yo pa wè sa. Moun yo kwaze a pa prezidan, men yo pa konnen si l pa prezidan. Sa vle di nèg sa yo se 2 ekstratèrès ki tonbe nan diplomasi ki pa konn anyen. Sa pran mwens ke 3 segond pou m wè se pa drapo Ajantin ki sou tab la. Men m pa bezwen 2 segond pou m wè prezidan Fernandez, pou m konn prezidan Fernandez. Prezidan Fernandez se yonn nan prezidan ki pi koni nan zòn nan. Le type est le président de l'Argentine tout de même. Non, pa gen nèg konnen zanman. Se pa prezidan Kotdivwa yo di, yo di w prezidan Ajantin. Donk yonn pa konnen, donk Ariel sanble gon bagay l ap fimen an kachèt, men nèg nan Ariel yo ap fimen yon bagay an kachèt. Ban m fè yon depoze Ariel la. Men nèg nan ekip Ariel yo, vrèman se de medyòk kalifye. Se de medyòk e de stipidite kalifye ke nèg yo ye, yo pa konn anyen nan jeyografi, yo pa konn anyen nan figi moun nan zòn nan. Nèg la ap travay pou yon premye minis, li pa ka fè diferans avèk de zotorite nan zòn nan ke chèf la ap rankontre. Sa vle di depi moun nan pale panyòl, donk li tou ajanten li fini, paske se an Ajantin yo vini, donk moun ki pale kreyòl, pale panyòl avè yo a, ajanten li. E sa k rele a voye tout jan. Pou m tounen nan pawòl imigrasyon. Wi, wi. Ebyen nan pawòl imigrasyon an, timoun, la nou wè tèt la ap bay dlo. O. Paske jisteman, sa san lapwas. DJ Ultra Meralus, fè make prezans ou bò isi a. Mòvan afè pa m, Mòvan, Mòvan, Mòvan pa fè dezòd la non, pa ka vin anba live pou ap vin bay etwal non, Mòvan. M pa konprann ou la non, Mòvan. Alò, Mòvan afè pa m wi. Mòvan! Afè pa m, afè pa m. Wi, ti jèn jan resan wi. Kidonk, kounye a la Mòvan, nouvèl sa anfèt, se vrèman dezagreyab e se yon dezespwa m ta di k tonbe sou majorite moun ki t al fè paspò maten an. Paske ou wè imaj Kido gen moun Etazini ki di m Fernando sa w ap di la. Donk kounye a poze kesyon pou yon moun ki an Ayiti, ki sa w panse l ap konprann nan sa m di a si se pa yon moun ki te gentan chire bon ti malis. Kounye a pou m di l ke dosye al nan tribinal yo pote plent kont Biden. Se sa l ye vre, yo pote plent kont administrasyon Biden nan, se sa l ye, bon lòt bagay li ye non. Yo pote plent kont administrasyon Biden nan. Yo pote plent kont DHS la ki se ministè enteryè Etazini. Yo pote plent kont Alejandro Mayorkas ki li menm se sekretè a la sekirite enteryè peyi Etazini. Nèg la ap chita la m ta di l yo pote plent kont gouvènman Ariel Henry a paske Ariel Henry di l ap fè kanaval. Nèg la ap di a Fernando ap ranse mouche. Eben vwala. Eben vwala pwoblèm nan DJ Ultra Miralus. Donk eta sa yo, yo fè mouvman an, yo reflechi byen. E pa bliye, yo gen moun ki pral defann kòz yo pou yo. E yo gen ti bagay nan men yo pou yo defann kòz yo a tou. Mwen m pa nan bò pa yo, e pa mwen k ap met agiman pou yo, men yo gen kèk ti agiman yo ka itilize wi. Kon di moun yo, e pa nan bò sa m ye, mwen nan lòt bò a m ye, o mwen yon avoka lòt kan m ye. Eben pwosè ke yo espere fè a, yo di donk genyen de resous enpòtan. E men Ti Paul ap di l gwo etwale, Ti Paul ap bay 200 etwal anba yon live li di l gwo etwale. Ti Paul! Ti Paul! Ay bagay lòt ap mennen Ti Paul. Kout yo fini Ti Paul, Ti Paul ekspire timoun wi wi. Ti Paul bagay lòt ap mennen wi wi. Eben wi, yo di donk genyen de milyon dola ameriken e de resous enpòtant Jetro Parfait ke gouvèneman Etazini an pral gaspiye nan bagay sa selon yo menm, pa selon mwen menm Fernando Estime non, m pa pou yo zanman m gentan konprann bagay la. Yo di lajan sa, gouvènman Etazini te ka sèvi avè l nan edikasyon piblik, nan swen de sante, nan sèvis pou viktim vyolans domestik, nan bay prizon lajan pou etablisman koreksyonèl yo. Notaman an Florid, yo eksplike prezans etranje ilego sa yo. E bagay sa, se yon bagay ki ap vyole enterè souveren ke pèp Florida a genyen. Alò, ou wè lè moun pa vle wè w, Ron DeSantis la, m pa pou misye menm. Mouche m pa pou misye. M pa pou misye menm! Ron DeSantis la, m pa pou misye menm. Kounye a misye nan konpetisyon li avèk Trump. Kite l non. Wi, wi. Misye nan konpetisyon avèk Trump Morvan. Sa di misye gon mache prese dèyè l. Li bat pou l ap fè pi move aksyon ke Trump, pou l pale plis tenten ke Trump, pou l wè si l a bat Trump nan kan a dwat la. Sa vle di pou l ka bat Trump sou dwat li. Sa di si yon nèg di li bezwen bat Trump a dwat Trump, ou gentan wè se yon nèg ki ap lage kò l nan bò ekstremis lan nèt li menm. Biden li menm, se yon kou politik l al chèche fè tou. Lòske li deside bay migran sa yo posibilite pou yo kapab vwayaje Ozetazini san ke yo pa bezwen, w ap tande m Morvan, al kole sou fwontyè sid la. Èske w tande Aspak Senflè? Nèg yo antre Ti Pòl tankou fo kòb wi. Gade John Colem Morvan. Menm Morvan gentan antre Ti Pòl wi mesye. Gad kote Ti Pòl pa bon mesye. Gade Morvan vin antre Ti Pòl wi mesye. Ou wè bagay, ou wè lè w pap mennen an. Ou wè lè w pap mennen an. Jimmy Danger gon blag li renmen fè, l di ou wè lè w pap mennen an se yon pwoblèm li ye. Mennen an yon pwoblèm li ye wi. Ou wè lè w pap mennen an tou, men lè w pap mennen an tou Jimmy Danger yon pwoblèm li ye tou lè w pap mennen Jimmy Danger. Lè w tande w pap mennen papa yon pwoblèm li ye tou wi. Wi wi. Lè w tande w pap mennen yo ka di w ekspire nan zòn nan wi. Ou tande pwoblèm wi. Antouka, mwen menm m di nou m gen bon sezisman, men nan kan Biden nan, kou politik yo a yo manke reyisi l. Paske la, imigrasyon Venezyela, imigran venezyelyen ki t ap vin chèche antre ilegalman, li bese lòske yo itilize pwogram sa pou moun Venezyela. Eben se menm bagay la y al chèche fè pou moun Kiba, pou moun Nikaragwa, avèk pou moun Ayiti. Èske w tande DJ Ultra Miralus? Eben vwala, y al chèche fè kou a, paske yo pa vle pil moun vin mase sou fwontyè. Etazini genyen avèk Le Mexique, notaman bò Del Rio a nan bò Texas la. Paske imaj ki te genyen lè nou te wè prèske 7000 moun anba pon Del Rio a, imaj sa yo te terib pou administrasyon demokrat la. Paske chèn televizyon Ozetazini, notaman chèn de dwat yo, yo pilonnen Biden. E Biden ap pran frap la ni adwat, ni agoch. Se pa sèlman de senatè tankou Ted Cruz, Marco Rubio oubyen gouvènè Scott k ap limen balèn nan kò Biden. Men agoch tou, ti mesye dam ki agoch echikiye a, yo di Biden ap fè menm bagay a Trump lèske l kite moun yo ap viv nan mizè konsa. Èske w tande Chevalier Jean Renaud k ap lage etwal anba live la? Ebyen donk, John Colem Morvan. Donk sitiyasyon an se yon abilte politik Asmack Saint Fleur ke nan kan Biden nan yo t ap fè pou evite ke gen pil moun vin sou fwontyè la. E dayè n ap remake dè desanm, nonb de moun k ap vin sou fwontyè yo bese. E pou mwad janvye a, y ap rebese ankò, paske gen anpil moun k ap di monchè, tan m al patisipe nan pwogram sa. Pa bliye pwogram nan yo tou ba w li avèk yon menas. Si w se Ayisyen, ou chèche travèse fwontyè la, y ap depòte w tounen w o Meksik. Yo p ap nan bezwen pran avyon pou yo voye w ann Ayiti non. Si w al refè l ankò, kounye a y ap arete w pou yo pini w selon lalwa Ozetazini. E yo di w depi yo depòte w la, depi nan premye depòte a, w ap fè 5 an ou p ap janm ka pile pye w Etazini ankò. Se a di yo tou asòti l de yon menas. Se a di yo ba w yon kawòt, yo ba w baton. Donk kounye a moun sa yo menm ki se Ayisyen, ki se Venezyelyen, ki se Nikaragweyen, yo pa rive pre fwontyè la ditou, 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 ditou. Donk CBP a, ki ap kontwole arebò fwontyè la, eben ajan DHS yo, eben yo gen mwens travay pou yo fè sou bò fwontyè la. Donk, se yon repons politik. Alò, menm si nou wè l gen bagay lajistis, men se yon repons politik ke de politisyen repibliken bay a yon kesyon politik tou ke Biden te poze yo. Donk, abilman, Biden ap retire majorite moun ultraberalis ki konn vin arebò fwontyè l la. Eben kounye a, yo limen yon balèn nan yon lòt bò pou yo di Biden se pa kounye a. Paske politisyen yo, yo panse a gen politik de chak sitiyasyon. Ban m redi l ankò. Politisyen nan tout peyi, yo panse a yon gen politik de chak sitiyasyon k genyen nèt. Donk nouvèl solisyon ke Biden t ap chèche pran pou kriz ki genyen sou fwontyè la, eben nouvèl solisyon an, y ap bat pou yo kwoke l nan wout. Y ap bat pou yo kwoke nouvèl solisyon an nan wout. Donk nan majorite ti vil sou fwontyè la, popilasyon nan zòn nan, kit yo patizan oubyen patizan repibliken, yo about. Paske gen anpil, anpil, anpil migran k ap dòmi nan lari. Gen anpil, anpil migran k ap dòmi arebò legliz. Se a di moun yo, yo pa anvi wè bagay konsa. Kit se depite demokrat oubyen majistra demokrat, yo pa kontan jan administrasyon federal la, se a di pouvwa santral la Washington, ap jere dosye a. Alò m pa bezwen pale w pou nèg ki repibliken yo. Nèg ki repibliken yo, yo gon konpòteman move je, tankou sa w wè Greg Abbott te fè a. Alò Greg Abbott fè yon bagay ki se yon mechanste derive. Lè m di mechanste derive a, sa vle di gwo gwo tonton mechanste. Misye pran yon ekip moun ki pa abitye nan fredi, li voye yo Washington DC nan moman genyen yon tanpèt de nèj, kote deyò a fè mwens 10 degre. Chèche erè a timoun. On nèg ki pa abitye nan nèj. John Colem Morvan e Kanada li ye. Li abitye avèk ti fredi. Lè w pran on nèg ki soti Ayiti, li pa konn fredi tou. Nèg sa, ou pran l, ou voye l Washington DC, bis la lage l devan kay Kamala Harris. Kamala Harris timoun, nou konnen li pa gen pansyona lakay li, li pa ka pran moun yo. Donk se de moun ki fè 2 zèdtan, 3 zèdtan nan lari a, chita, ap tann pou yo gade si y ap jwenn yon kote pou yo mete yo, pa mande teni yo jisteman pa adekwa. A wi, nou wè lè m ap live, petèt ke m soti pou m monte nan yon machin. Nou konprann? M yon ti jan boure. Men kote m ye a zanman m pa menm kwè l fè 40 degre, 40 degre Fahrenheit. Donk jis imajine moun yo yo menm ki nan, ki gon 30 degre an mwens. Pou n ka konprann reyalite yo, e mwen m abitye, yo menm yo pa abitye ditou. Donk sa yo rele yon mechanste karakterize Didier Ultrameralus. Donk kounye a yo poze Biden yon kesyon. Yo di Biden, ou p ap pase, paske sa w fè a ki se yon solisyon w ap chèche bay a kriz, e yo di se Biden ki kreye kriz la. Se sa Ashley Moody Nèg an Florid yo, nou te vote pou Ashley Moody a, n a defann tèt nou avè l, ki se pwokirè jeneral Florid la fè konnen. Li di solisyon ke Biden ap bay avèk kriz li oto-kreye, nou menm ki plis ke 6000 anba live la, sou fwontyè la, pou l pèmèt imigran ilegal vwayaje dirèkteman Ozetazini, san yo pa travèse fwontyè sid Etazini an, yo di donk bagay sa, Ashley Moody, e nèg Florida yo, nèg Florida yo konn Ashley Moody byen, e pwokirè jeneral zòn lakay yo, yo konnen l byen. Li di bagay sa fèt an vyolasyon dirèk de la lwa federal Ozetazini. Nan bagay la tou yo tou pote plent pou yon seri de gwo chèf nan administrasyon Biden nan. Alò pa bliye gen yonn ladan yo ki gen yon epe Damoklès sou tèt li, m ap pale de Alejandro Mayorkas, sètadi minis enteryè Biden nan, parleman an, notaman Kongrè a, Chanm dè Reprezantan ki a majorite repiblikèn kounye a, pwomèt pou yo impeach misye. Sa vle di pwomèt pou yo jete misye. Ti mesye McCarthy yo, yonn nan dil McCarthy yo se pou yo ka jete minis enteryè. Ebyen nan moun yo akize yo. Yo akize donk sekretè depatman sekirite enteryè, sa yo rele DHS Ozetazini, Department of Homeland Security, Alejandro Mayorkas. Yo akize tou direktè sèvis sitwayènte imigrasyon Etazini. Lè w tande y ap pale w de USCIS, m ap pale de Ujadu. Yo akize tou komisè pa enterim dwàn e pwoteksyon fwontyè. N ap tande yo pale nou de CBP, lè m ap di CBP, CBP, m ap pale de Troy Miller. Yo akize tou direktè imigrasyon ak ladwàn nan, T. Johnson. Ebyen wi, tout moun sa yo, yo nan plent ke eta sa yo pote, alò ban m ba nou moun yo ankò, DHS la li menm, minis enteryè a li menm, Alejandro Mayorkas, direktè USCIS la, Ojadu, komisè pa enterim CBP a, Troy Miller, direktè imigrasyon a ladwàn nan, T. Johnson, ebyen yo tout tou yo vize nan plent sa ke eta repibliken sa yo, on ventèn deta, pote. Antouka, Depatman Sekirite Enteryè, li menm li defann koze pa l, li di donk pwogram nan s on mwayen donk li itilize pou l gade kòman l ka mete lòd nan sa k genyen sou fwontyè a ki s on dezòd e sistèm migratwa Etazini an defayan e s on fason tou pou yo te fè pou yo te ka anpeche migran yo itilize de wout migratwa ekstrèmeman danjerez. Yonn ladan yo ke m konnen paske m se moun zòn nan tou, Darien Gap. Darien Gap la se yon lanfè l ye. Se yonn nan kote k pi ou ka fè pi move rankont sou latè. Wi, wi. E ti rankont, lè yo di koulèv anakonda nou te wè nan fim nan, wi li egziste pou tout bon e l anndan forè sa tou. Anakonda a se koulèv nou te wè nan fim nan. Koulèv la se yon, wi, se anakonda l rele. Anakonda genyen nan Darien Gap. Donk ou ka konprann ki move wout li ye. Darien Gap la, e ti bagay sa li menm ki twouve l se yon sòt de no man's land. Sa vle di yon teritwa ki pa sou kontwòl okenn moun ant Panama ak Kolonbi. Alò pa bliye nan Darien Gap la tou genyen dè Endyen, kominote endijèn k ap viv la, ke yo ap sèvi avèk flèch pou vide moun atè tou, paske yo konnen w yo pè w. Pa bliye tou gen trafikan tou k ap pase nan zòn nan tou. Paske zòn nan gen anpil anpil machann dezagreman. M pa sèlman pale de dwòg dilè yo, men m ap pale de yo tou, e de anpil lòt machann dezagreman, trafikan zam, e gen rebelyon k pa tèlman lwen nan zòn nan tou. Donk gen anpil anpil ti machann dezagreman ou ka kwaze nan Darien Gap la. Ou ka toujou mouri, ou pa konn ki moun ki touye w. Antouka administrasyon Biden nan te prevwa ke gen 30 mil moun pa mwa ke yo vle pran ki ta dwe soti Venezyela, Nikaragwa, Ayiti ak Kiba. Ebyen nou menm ki plis ke 6 mil ki anba live la, si w gon moun k ap aplike pou ou, ankouraje moun nan pou l aplike vit. E pa gen okenn moun ka ba w garanti konbyen tan pwogram nan ap dire, si l pa pral kanpe. Alò nou espere ke l pa kanpe, nou espere ke yo bay Biden rezon. Men tout moun konnen mwen m rele Fernando Estime, m pa rele Pierre Esperance. M espere nou konprann jeu de mots ke mwen fè a. Alò pwogram nan te prevwa anfèt pou gen 30 mil moun ki soti nan 4 peyi sa yo ki kapab rantre Ozetazini e benefisye de sa yo rele paròl la, donk libète kondisyonèl, e y ap gen papye nan men yo si yo aplike pou sa pou yo kapab travay nan peyi a e y ap ka rete donk pandan yon peryòd 2 zan. Alò pa bliye, Meksik tou, nan deal ke Biden gen avèk Meksik, m ap pale prezidan e AMLO, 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 AMLO trayi pèp la wi AMLO, AMLO e vye moun wi, AMLO trayi pèp la. Ebyen Meksik tou pwomèt pou l reprann tou yon sèten nonb de migran y ap depòte. E l di donk li ka rive jiska 30 mil tou pa mwa. Antouka, pwogram liberasyon kondisyonèl la, se pou Venezyelyen yo te mete l sou pye an oktòb la. E donk, responsab federal sa yo wè bagay la mache, paske pa gen anpil Venezyelyen ki vin sou fwontyè la ankò, enben yo deside kounye a mete l pou Ayisyen, pou Nikaragweyen, pou Kiben. Ladwàn remake ke nan statistik li yo, gen yon bès siyifikativ. Eske nou tande etwale live? Nesty Lambert se ansyen etwale live la, Nesty Lambert pa etwale ankò non, misye se yon ansyen etwale live la. Eben wi Nesty Lambert, yo wè gon bès siyifikativ de Venezyelyen ki ap vin mache arebò fwontyè yo a, eben yo antann pou ann mete plis peyi ladann. Donk CBP a ki di li menm li te kwaze o total a 56 596 Ayisyen pandan egzèsis 2022 a. Èske w tande DJ Ultra Miralus k ap lage etwal anba live la? M salye DJ Ultra Miralus, misye se gran etwalè live la. Li di gen yon pik 48 727 nan egzèsis presedan an. Yo te kwaze o total 164 000 Nikaragweyen kont 50 000 pou menm peryòd la. Te genyen donk 189 520 Venezyelyen yo te kwaze, e donk yon ogmantasyon pa rapò avèk 50 000 ke yo te gen anvan an. Antouka, Alejandro Mayorkas, pwogram sa ki se te yon pwogram sible ke administrasyon an t ap fè pou gade kòman l ka diminye ilegal, alò migran ilegal ki ap soti nan peyi sa yo pou yo pa vin chèche antre ilegalman Ozetazini. Eben malerezman la, pwogram nan gen bon kontestasyon ladann, e fwa sa, se l'artillerie lourde ke repibliken yo soti lòske y al deside donk pote plent sa nan oprè de yon jij federal donk nan Texas. E ann mache vit. Gon nèg ki di m, m pa al fè paspò ankò, o zanmanm, li tou bon pou gen paspò, s on pyès idantite li. Sa misye konprann m ap di l? Ou pa janm konnen zanmanm. Biden ka genyen tou. Wi Lucie Sayus, ou pa janm konnen Biden ka genyen tou. E konsa l ye. Ou ka genyen, ou ka pèdi. Sof ke tribinal la, m manke renmen tribinal la. Ou pa konprann sa m di nou an non. M pa ka di tout koze a, m ba w koze a yon bon pati la. M di w m manke renmen tribinal la. Tribinal la e Texas li ye timoun. Tribinal la, m manke renmen tribinal la. M on ti jan manke renmen jij la. E sa m vle di nou an, m on ti jan manke renmen jij la. Pito yo te ban m yon jij de lekip. M pa konn si nou konprann mwen non. On vye jij, on peti papa la t ap ka ede m la. On vye jij peti papa. E bon jij de lekip jij sa ye. Donk yo moute, se sa yo rele yo turn up, yo moute volim hit la nan kòlèt nou, yo moute volim hit la nan kòlèt nou. E malerezman donk pou nou, e Ayisyen se premye kategori moun ki pa pare. Nou pa janm pare. M vin la chak jou m ap fè prese, m ap di nou avanse, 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 avanse. M konn pou ki m ap di nou avanse. Bay moun ba w sou kote, se sou kote w pèdi l. Ou pran fanm nan bal, men nan bal y ap pran nan men w. Ah, ou kwaze a fanm nan nan bal, e pa nan bal y ap pran nan men w ankò. E ti bourik ou kwaze arebò lari, arebò lari ou pèdi l. On bagay y ap ba w sou kote konsa, bagay sa yo pa, yo bagay sa yo kon di moun yo, yo borderline, yo la frontière grise, yo pa ble, yo pa nwa, fò w prese fè vit. Malerezman, nou pa janm prese nou menm. Alò gen anpil nan nou se paske nou pa pare pyès nou pa pare, men gen lòt moun ki pare yo di a banm swiv toujou. Sa w bezwen swiv zanmi yon bagay y ap ba w gratis. Lè y ap ba w bagay gratis se prese w prese pran l. Tankou zanmi an te di, li mèt se baton y ap ban m gratis. Wi wi, li mèt se baton y ap ban m, m ap pran l toujou. M di kòman baton an? Wi li mèt se baton toujou m ap pran l toujou. Men sèlman Ron DeSantis, pou yon nèg ki gen tout ayisyen sa yo lakay ou, ki gen papye nan men yo k ap vote. Alò gen ayisyen yo pa konn al vote an Florid. Paske m pa ka konprann sa. Pou nou ladann, pou Venezyelyen yo ladann, pou Kiben yo ladann, epi nou chita la nou kite Ron DeSantis ap pase nou nan tèt la. Ron DeSantis ap pase nou nan lebe konsa. Ron DeSantis ap pase nou nan le konsa. Epi nou chita la zanmanm. Chak vire tounen n ap vote Ron DeSantis. Ron DeSantis, lè w tande l ap gen eleksyon an dènye fwa la, se yon bon ti pati ayisyen k vote pou li. M pa konn pouki yo renmen l. M pa konn pouki. Ou wè an Florid la, li prèske tounen yon eta repiblik alòske se yon eta 50 50. Ou wè si Ayisyen konn fòs yo, yo valab wi nan peyi a. Men yo pa konn fòs yo. Pastè Gregory e moun pa m misye ye, ban m pale avè l anvan m pa pale a lòt moun, lòt pastè yo ya tande tou. Pastè Gregory a fidèl legliz li. Yo kont zanman m pou yon fòs politik nan Florid. Ban m redi l ankò. Pastè Gregory Toussaint zanmi pa m, afè pa m. Misye kont pou lon fòs politik li nan Florid. Kounye a m pa bezwen pale de djaz Harmonik, T-Vice, bagay de sa yo non. Men nou p ap met tèt nou ansanm. Nou se yon bann moun. Nou kwè fò nou chak gen yon ti galon dlo pa nou apa. Alòske nou ka posede yon gildif dlo. Depi w divize, ou pa gen fòs ankò. Laflorid se yon eta zanman m ki prèske 48 48. Sa Ayisyen reprezantan Florid la, men se yon ti minorite zwit nan popilasyon an. Men se yon gwo fòs elektoral. Paske si nou ini nou, nou ka chavire Florid la nan yon kan oubyen nan yon lòt. Se pa fasil pou yon nèg prezidan Etazini san n pa genyen Laflorid. Alò Biden sot fè l la. Men se pa fasil pou yon nèg prezidan Etazini pou l pa genyen Laflorid. Laflorid se yonn nan eta nan peyi a ki gen plis gran elektè la paske l gen plis moun k ap viv ladan l. Donk pwa politik ou genyen an, se li menm donk pou sèvi avè l. Lè w ap sèvi avè l la, zanmi m ki jan w sèvi avè l? Olye pou nou genyen 42 ti asosyasyon, 42 ti bòlèt, 42 ti pawas, enben ke nou genyen yon gwo asosyasyon ki reprezante koz ayisyèn. Je dis n'importe quoi. Haitian Coalition. Wi, fò nou gon gwo fowòm de diskisyon kote tout nèg ki gen ti boutik pa yo a. Nou pa k rele ti boutik la, asosyasyon yo gen an, gen anpil ladan yo k ap fè ti kòb nan asosyasyon. M rele l ti boutik. Tout ti boutik yo met ansanm nan yon gwo kowalisyon. Lè kowalisyon sa ba yon modòd pou nou konnen zanman m, sa se yon pwa ke l ye. Lè prezidan, kandida la prezidan ap vin pale avè w, pou yo konnen. Wi, wi. Ou menm k ap pale la a, ou chita zanman m sou 700 mil grenn vòt. Fò yo konn sa zanman m. Yo konnen ou menm k ap pale ou chita sou 700 mil grenn vòt. Rayi chyen di dan l blan. M al kouvri eleksyon kay Jim Clyburn. M di ti granmoun nan, men l granmoun vre. Misye gon chante misye chante, chante T-Vice la misye chante wi. Misye di granmoun o m granmoun o, beton sa se mwen ki kòmande l. Granmoun o m granmoun o, beton sa se mwen ki kòmande l. Tout moun ap di Biden abandone, Biden w ap bay pwoblèm, w ap fè Bernie Sanders genyen vit. Se di Biden degaje w pou defann tèt ou Las Vegas. Depi w rive lakay mwen w bon. Wi, depi Biden rive lakay li, Biden bon. Misye rele Jim Clyburn. Misye se sa yo rele, alò misye se, misye te majority whip nan dènye kongrè ke Nancy Pelosi t ap dirije a. Misye se nwa k pi pwisan ki gen nan peyi a. Wi, wi. Misye di, tande, fon ti tan, fon ti tande. Alò kounye a, gen congressman Hakeem Jeffries li menm ki vini chèf majorite a, men avan misye. Donk misye te yon pwa politik. Misye di Joe Biden zanmi m, ou gon sèl bagay w ap fè, rive bò lakay. Sonje, moun k ap poze misye kesyon an, se Anderson Cooper ki di men, kòman w panse viktwa ka ye yon viktwa 10 pwen Biden ap trè trè kontan. Misye di ki bò viktwa 10 pwen? Lakay mwen. Se di Biden fè yon viktwa mwens ke 15 pwen l mèt tou abandone. Ou tande sa m di w la? Ou tande jan, èske w tande jan yon nèg kwè nan fòs li? Misye di si Biden fè yon viktwa sou Bernie Sanders pou mwens ke 15 pwen l mèt tou bay vag. Pa e lakay li a l pa gen 15 pwen avèk Bernie Sanders sèlman. Ou a tande jan yon nèg gran nèg. Lè Biden rive lakay li a, e pa rad mare Biden fè. Tout ti granmoun legliz yo, yo leve yo y al vote kote Biden. Poukisa? Paske Jim Clyburn di yo Biden pou yo vote. An kounye a w panse mesye sa k rele Gregory Toussaint an, li di fidèl li yo men ki kote pou yo prale, w panse yo pral yon lòt kote? Ou poko konprann lè choz tande. Kòm si w panse mesye sa, zanmi pa m Gregory Toussaint, li di fidèl li yo nan Tabernacle of Glory, m pa konnen jan n rele a. E pou y ale yon kote, w panse yo gon lòt kote yo prale? Eben w pa konprann nan eto. Fò nou genyen zanman m on Haitian coalition, on kowalisyon ki reyini gwo gwo tonton lidè nan zòn nan ki pou di mezanmi men nan ki bò n ap jodi. Depi nou chofe nan bwa e bwa l ye, epi w ap gade kijan yo ap respekte w. Ni repibliken ni demokrat y ap gen bezwen nou kounye a. Y ap bouke fè fon sa avè nou. Y ap konnen pou yo vin dwat. E pa met jenou atè fè grimas non. E pa Trump k ap vin pale sou yon drapo Ayiti fè makak non. E pa bagay konsa. E pa makak sa yo m ap pale. Pa sa yo makak. Non, non, arebò dlo yo se pa repèch. Fò m konnen kisa k ap vin pou mwen too. Nan politik e konsa tout moun fè politik yo Ozetazini. Kisa k ap vin pou mwen? Mwen plizyè fwa m konn wè moun envite m kèk bagay, m di mwen m pa prale. Gade m ri sa m di non m pa pral nan ti chapèl. Kòman m pral nan ti chapèl la? M pa pral nan ti chapèl. Non monchè, m pa pral nan ti chapèl. Ke yo fè yon bon bagay, yo fè yon gwo bagay pou yo mete m ladan. Men m pa pral nan ti chapèl, m pa ka al nan ti chapèl. Kounye a tout jounen m ap mache nan ti chapèl, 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 chapèl. Nèg yo fè menm jan w wè yo fè an Ayiti a. Ti pati tout nèg kanpe anba Ayiti. Depi w wè nèg la gen yon vye valiz anba nan men l, li tou gen pati politik li. Ebyen Etazini, depi w wè 3 nèg chita papa yo gen yon vye vès sou yo, di y ap fè yon soti nan yon reyinyon la, ou pa bezwen mande yo ki reyinyon non. On asosyasyon yo met sou pye. Ou pa bezwen mande yo ki reyinyon, on asosyasyon yo met sou pye. Yo mete yo nan plis. Te gen 10 la k pa t ka fè anyen, k pa t itil anyen. Ou fè yon onzyèm, ou panse l ap pi itil? Non, l vin mwen itil tou. Wi, l vin mwen itil. Ke nou òganize nou kote nou gen pwa politik. Nou gen anpil moun nan Massachusetts nou gon pwa politik. Nou gen anpil moun dans le New Jersey nou gon pwa politik. Nou gen anpil moun New York nou gon pwa politik. Nou gen moun Georgia nou gon pwa politik ki pa tèlman gwo, men Georgia, pwa pa bezwen gwo, pase bagay la twò sere. A wi. Ou wè nan New Jersey. Nan New Jersey, pwa politik nou malgre nou gen anpil moun, men pwa politik la pa anpil. Paske New Jersey se yon eta demokrat. Massachusetts, malgre nou anpil vre, men pwa politik nou an pa gwo. Paske nou nan yon eta demokrat ankò. Men nan eta tankou Georgia, nan eta tankou Florid, alò Florid la nou gen anpil moun. Men Georgia nou pa gen anpil anpil menm jan avèk Florid, menm jan avèk New Jersey. Men pwa nou an enpòtan. Paske Georgia se yon 50 50 li ye. Nenpòt 2 grenn chaviwonbò ou manje. Nenpòt 2 grenn chaviwonbò ou manje. Anpil fwa m ap di sa men Ayisyen genlè pa konn fè politik. Ayisyen pa konprann nan politik. Non, non, se nan konte a enplis fè. Nan politik enplis gen dwa fè nenpòt 8. Non, non. Lè w ap konte 1 dola plis 1 dola fè w 2 dola. Nan politik, 1 plis 1 gen dwa fè 48 tou. Se ki kote w mete 1 plis 1 an. Nan Georgia, zanman m, 1 plis 1 pa w la, li ba w nenpòt 52. Ou pa benyen chèche konte. An Florid, zanman m, 2 plis 2 pa w la, li ba w 18. E wi, e pa move kalkil Guy Wewe m ap ba nou la non. M ap ba nou bon kalkil wi, se politik tou. 2 plis 2 pa w la, 18 li fè, li pa fè 52. 18 li fè tou, li pa fè 52. 18 li fè. Se kijan w ap fè adisyon an nan bon kote a. Bagay la sere zanman m. Eben moun ki ale nan bò a se alamaj l ap jwe. Eleksyon nan Georgia yo, m pa konn si nou remake, tout dènye eleksyon yo prèske y ale nan recall, y ale nan yon lòt eleksyon ankò. Y al fè yon revote paske gen yon lòt ki yo menm pa fin genyen byen e oubyen l pa fin rive sa pou l rive a. Eben zanman m ti vòt ou a se la l enpòtan wi. Se lè sa w enpòtan an tou. Lè konsa pastè Wanock fò l vin pale avè l, pastè Wanock la se senatè la. Pastè Wanock se misye ki nan legliz Martin Luther King nan. Se misye ki pastè nan legliz Martin Luther King nan. Alò misye ki senatè Georgia kounye a. Ou wè pastè Gregory Toussaint? Betize l ap betize. E pa mwen pou l rele. Mwen pou l rele pou m vin ba l konsèy. Bon e kounye a yo t ap rayi w wi pastè Gregory. Pastè Gregory kounye a yo t ap rayi w pastè Gregory. M t ap fè w fè ba. Pastè Gregory ta wè se yon nèg eklere li ye, se yon bèl gason misye. Misye nèg eklere. Nèg eklere misye ye. Ou pa wè misye eklere vre? Ou genlè pa wè legliz misye ap fè a. Ou gentan wè se yon nèg eklere k ap aji monchè. Ou gentan wè se yon nèg Bondye bay sajès, Bondye bay vizyon. Oh wi. Fò w kòmanse zanman m fè 1 plis 1 fè 14, 1 plis 1 fè 15. Fò w konn jwe towo. M pa ka chita la zanman m tout baton se pou mwen. Lè pwogram nan te pou Venezyela sèl pa t gen plent. Kon Ayiti ladann nan pou l gen plent. M p ap chèche erè men m wè erè towo, m p ap chèche erè, m wè erè. Respekte yo pa respekte m. Fò m poze bon ti kesyon. E pou m di mwen m se yon pwa m ye la. E m di mwen e pa e a fè la. Fò m kanpe yon jan. Fò w respekte m nan bren an wi to. Non non fò w respekte m nan bren an. Fò w respekte m nan bren an to. Ou wè m ap pale la zanmi ap pale m li di m wi Trouble Boy di konbyen eta. M di non towo sa e Fernando Estime k ap pale. M ap pale pawòl jewografi. Lè Trouble Boy ap rap m pa konn antre nan rap Trouble Boy. M pa konn koze a Trouble Boy wa konbyen eta l konnen k genyen. Mwen sa m fin di w la se fini. M rele Fernando Estime. Wi e fini wi zanman. Gon nèg Ariel Henry pran lwa maten an wi. Lè m di bagay ki kote Ariel Henry jwenn drapo sa avèk prezidan Ajantin bò katedral la. Lè la di yo Ariel Henry di Ajantin èske ou an Ajantin? M di wi m pa an Ajantin men m konn Ajantin pase Ariel Henry. Sa k pase la? Oh m pa konn pè moun non. M pa manje nan bòl moun non. Lajan manman pa m ki gade m. Lajan manman pa m ki gade m. M pa konn pè moun. Yo wi. Oh w ap di e pa drapo Ajantin, sa w konn nan drapo? M di to, mwen k konn nan drapo, drapo Ajantin nan te nan men m sa gen mwens ke yon mwa, Kata m te ye lè Ajantin t ap chanpyon dimond lan. Mwen k pou di w kisa k rele drapo Ajantin. E m pa konn pè moun tou, m ap reponn ou. Non m ap reponn ou. Zanmi an li menm li genlè pa t sou mond lan. Paske tout lemond te konnen m Kata, misye pa t konnen si m te Kata. Wi, wi. M pa konn si misye fè koup dimond deja. M pa konn si l wè final koup dimond deja. Kounye a l ap vin korije m nan drapo Ajantin. Ou pa konn wè lè tèt yo pa dwat. Depi yo bezwen manje, depi yon moun ba yo yon degouden manje, yo tou sou, yo tou fou menm kote a. Nou rive di zanmi an, non, m di w sa pa drapo Ajantin. E fini. Ou kontan, ou kontan, ou pa kontan, ou pa kontan, èske m konn manje nan bòl moun? Ou ban m yon prezidan, ou di m sa e prezidan Ajantin. Oke, mwen m konn prezidan Ajantin nan. M di w sa pa li menm. Kounye a w a vin di m si e li menm. Anmède lemonn. Wi, wi. Anmède lemonn. Wi. Kote koze a ye, m ap ka mete l mwen menm. Pa e mwen m pa ka pè moun. Si w ap bat mwen, w ap bat mwen men m pa ka pè w. Sa m ap di w la e li m ap di w. M pa ka pè moun ankò. A monchè. Si w ap tchwe m, w ap tchwe m men Latibonit la nou pa konn pè moun. Wi, wi. E Latibonit la nou pa konn pè moun. Fò nou menm, nou òganize nou. Nou bay twòp piyay. Notaman an Florid, se piyay sèlman n ap bay. Avèk fòs nou genyen nan Florid la, se piyay n ap bay nan Florid la sèlman. Piyay n ap bay. Marco Rubio t ap pran men avè nou. Rick Scott, ki se senatè la tou, l t ap pran men avè nou. Men yo youn pa pran men yo avè nou. Yo pran nou for granted. Pandan lontan, demokrat yo pran nou for granted. Lè nou vin nan kont a madan Clinton, repibliken yo di, a moun sa yo, a okipe yo. Apre nou di nou pa nan politik. Men ri m ap ri nou, yo pa nan politik. Depi w ap viv nan peyi a w nan politik wi tou. Depi w ap viv nan peyi a w nan politik. Lè w tande ti income tax la pral vini e pa politik li ye tou. Eh wi. Ou menm ki mal ewopeyen plis taks ke Donald Trump. E pou di w pa nan politik, ou pa nan politik w ap toujou dede w. W ap toujou dede w de la fas. Depi w pa nan politik la m konnen bagay yo ap mouri dèyè do w. Ou wè nan ki pwoblèm ou ye? Y ap mete w deyò lakay la paske w pa ka peye l, ou peye plis taks ke Trump. Wi Donald Trump ou peye plis taks ke li wi. Sa ou pa t konn koze a? Lavi mou. Wi wi. O mezanmi, nèg Amazon sa gran nèg li ye. Ou peye plis taks pase l wi to. Wi, ou tande? Y ap fè optimizasyon fiskal. E sòt ki bay enbesil ki pa pran. Epi malere ap travay pou yo. Malere ap travay pou gran nèg. Li pa menm lòt jan sou latè non. Malere, malere ap travay. L ap travay pou gran nèg. Se ou menm ki pou konnen zanman kijan w ap òganize w, kijan w ap pozisyone w pou tire meyè avantaj posib de nenpòt sa k genyen. M konnen yon vye nèg pa m ki rele Dimelson. Manje poko janm ap separe yon kote pou Dimelson la pou l pa jwenn. Misye rele Dimelson Dimera, afè pa m misye, mon konpè. Dimelson Dimera, manje pako janm ap separe. Pandan tout tan m familye a Dimelson pou Dimelson pa jwenn nan manje. A m pa konn kòman l fè tou. M pa konn si l gen tilite, m pa konn sa l gen. Depi manje ap separe, fò Dimelson jwenn nan manje pa l. A, m pa lo. A wi, Dimelson l ap jwenn nan manje a kanmenm. Manje a pa k ap separe pou Dimelson la pou l pa jwenn. Ebyen lè manje ap separe, fò ou la zanman m, fò yo mete yon ti chodyè sou non w. Fò gon ti bagay sou non w. Kounye a, nou pa ka pale avèk Biden mal non, se pa Biden ki fè bagay la konsa. Se repibliken, de gouvèneman repibliken ki nan de zeta federe ki pote plent kont administrasyon an pou desizyon l pran. Sètadi Biden, administrasyon n nan, bay prèv ke yo anime de yon bòn volonte, men se yon volonte politik. Pou yo òganize yo, pou yo gade kijan yo ka jwe men yo, pou yo fè X bagay oubyen Y bagay. Ki an favè nou fwa sa, avèk humanitarian parole la, donk pawòl imanitè, libète kondisyonèl la, donk sa an favè nou. Men la se nan kan Biden nan ki jwe men l. Ebyen nan kan repibliken yo, ebyen yo jwe men yo tou. Yo di Biden donk pa si vit. Donk 20 eta sa yo pote plent devan yon jij federal pou di jij la bagay sa ke Biden fè a se yon fason pou yo bay yon pwogram viza defakto san apwobasyon lejislatif a de moun pou yo vini nan peyi a de manyè iregilyè. Yo di donk se lajan pouvwa santral la ap gaspiye. Eta ki fè zak sa, alò e pa zak li ye vre non, ou konnen m pa renmen l, lè m pa renmen l m rele l zak. Le Texas, la Alabama, l'Alaska, l'Arkansas, la Florid, l'Idaho, l'Iowa, le Kansas, le Kentucky, la Louisiane, le Mississippi, le Missouri, le Montana, le Nebraska, l'Ohio, la Caroline du Sud, alò, le Tennessee, l'Utah et la Virginie occidentale. Donk nèg ki Alabama a, ki kote l konn pase l kwaze yon Ayisyen? Ou gentan wè se yon optik politik. Alò nèg ki Alaska a, sa m sèten de li, pa gen anpil Ayisyen k pral rete Alaska. Pou gwosè peyi sa ye la, Ayisyen sa pa pral ret nan glas la pou li. Alaska l fè fredi 11 mwa sou 12 nan ane a. Pa gen Ayisyen k pral rete la vre. Sa nou klè sou sa. Alò Alaska se yon eta k prèske vid tou wi, tèlman gen plas. Nèg li menm ki twouve l jous Kentucky a, li gentan panse n ap anvayi. Ki kote nou pral anvayi la tou? Nou gen fanmi nou New Jersey pou n al wè. Nou gen fanmi nou New York pou n ale, nou gen fanmi nou Massachusetts pou n ale. Sa nou pèdi jous lakay ou Kentucky? Ou pa konn wè lè moun pa vle wè w? Lè yon moun pa vle wè w, se espre l fè pou l maske w, pou l ba w pwoblèm. N ap salye Hervens Baptiste k ap lage etwal anba live la. Rosanrick di m, Fernando, fè yon ti pale pou moun Chili yo, anbasad Ayiti a nan Chili ap fè nou pase mizè pou paspò yo. E pa gen kote yo bay paspò rapid apre Washington DC non, fò m onèt avè w, se Washington DC, nan kote k deyò yo ke yo bay paspò. Mwen gen anpil moun Turquie k ap ekri m, yo di paspò yo fini, yo pa menm konn sa pou yo fè pou yo jwenn paspò. M refere yo avèk yon zanmi m ki nan anbasad Ayiti a Qatar, men Qatar yo pa gen pou yo paspòte. Sa vle di se Washington DC paspò ap tounen. Sa vle di se ekstrèmeman konplike zanman m. Alò m pa konn ki pwoblèm espesifik nou gen avèk anbasad la nan Chili, men paspò yo pa enprime o Chili. Sa vle di, konprann sitiyasyon an tou, paspò yo pa enprime nan Chili. Alò, gen yon konsil li menm, notaman nan zòn Chicago, ki te leve kòb paspò a. M pa ka di nou si se yon bagay konsa ki rive Chili, m pa konnen. Men, bay ti presyon, bay ti chalè pou yo ba nou l, men fò n konnen ba Chili paspò a ap enprime. Antouka, eta sa yo pote plent. Bagay la poko kanpe. Pa bliye, du jour au lendemain, li gen dwa kanpe, li gen dwa pa kanpe tou. Men sa pral depan de kisa jij la li menm li deside. Kisa jij sa li menm li deside. Donk se jij la ki li menm ap deside. Etazini, pou m presize pou nou, se yon eta de dwa. Yon eta de dwa vle di kisa? Eta de dwa vle di, zanman m, ou oblije obeyi anba desizyon lajistis pran. Wi. Ou oblije deside pou obeyi avèk desizyon lajistis pran. Ou pa ka di monchè, lajistis di yon koze w ap fè afè pa w. Pa genyen bagay konsa. Ou pa ka fè afè pa w, ou oblije donk obeyi avèk desizyon jidisyè yo, kit ou renmen yo, kit ou pa renmen yo. Kamala Harris pa kontan pou Roe v. Wade la, li oblije obeyi. Se menm jan an tou, Joe Biden pa kontan pou Roe v. Wade la ke Kou Siprèm nan overturn, donk li oblije obeyi. Alò la poko gen okenn desizyon ki pran sou pwogram nan, men eta sa yo k pote plent lan, ebyen wi, e yo menm yo moute presyon an. Donk priye Bondye zanman m pou bagay pa w la gentan pase, si ta gen move desizyon ki ta pran, e se pa sa nou espere, nou espere ke bagay yo ap kapab e fèt pi rapidman ke posib. Nou espere ke bagay yo ap kapab fèt pi rapidman ke posib, e nou espere tou ke se epe Damoklès sa ke yo mete sou do pwogram nan, nou espere ke epe Damoklès sa ap leve, paske gen anpil anpil moun an Ayiti ki di bagay sa se li ki espwa yo pou yo fè yon wout soti. Lè yon moun di w espwa, espwa se yon gwo gwo tonton bagay li ye. Lè yon moun di w espwa, espwa se yon gwo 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 tonton bagay li ye. E peyi an Ayiti la nou bezwen espwa. Nou bezwen anpil, anpil, anpil espwa. Donk yo akize administrasyon an kòmkwa l ap vyole lalwa sou imigrasyon Etazini. Donk eta federe yo akize pouvwa federal la kòmkwa y ap vyole lalwa sou imigrasyon Ozetazini. Pa chèche erè, pa gen erè. Yo di eta federal la, pouvwa santral la nan Washington DC ap vyole lalwa sou imigrasyon Etazini. E ale, e bò kot yon jij, e de lekip pa yo, kon ti granmoun yo, pou yo gade kijan donk yo ka bloke pawòl sa. Donk se vrèman, nou ka konprann, yon trè movèz nouvèl. Se pa moun nan eta yo k pote plent, se gouvèneman eta yo. Lè n ap pale de eta federe, eta federe yo gen gouvèneman lakay yo. Sètadi, jan w wè New York ye a, New York genyen kongrè l. Jan w wè Florida ye a, l gen kongrè l. W ap wè eta yo gen kapital yo. Ou pa konn tande yon moun ap di w Tallahassee? Kote moun ki Florida? Pa gen moun Florida la? Ebyen wi. Yo gen biwo yo. M sonje e gouvènè e, kòman s'appelle-t-elle? Kòman s'appelle-t-il déjà? Ayay. Gival Merceda, pastè Merceda. Kòman rele gouvènè Massachusetts la ou te mennen m wè a? Ayayay, non an echape m. Alò l pa gouvènè ankò non, kounye a se yon demokrat ki pran plas li a. M sonje gouvènè Massachusetts la, pastè Gival Merceda te mennen m wè l. Sa vle di se konsa li ye. Donk eta yo gen gouvèneman e lakay yo. E gen gouvèneman. E gouvèneman an, ebyen gouvèneman l ap okipe l de yon seri de bagay. Pa egzanp, New York la, nou wè yo te jete gouvènè. Alò, gouvènè a te oblije demisyone apre yon skandal, e se yon lòt dam kounye a ki oblije vin gouvènè e nan New York. Donk, New Jersey gen gouvènè l, eben wi, li genyen e kongrè l tou. Donk, vwala, se reyalite a sa. Donk, se chak eta yo, yo genyen yon sèten nonb de souverènte. Sa vle di gon ekip bagay ki se chas gade yo. Gon ekip bagay nan eta yo ki se chas gade yo. Eta yo tou, gouvènè yo ka fè apèl avèk gad nasyonal ke yo gen lakay yo tou. Gad nasyonal la, eben, mwen ka prèske di se yon apendis de lame a. Donk yo kapab gen apèl avèk sa tou an ka de katastwòf natirèl oubyen lòt pwoblèm yo genyen. Donk peyi a, se pa yon eta santralize nan modèl ou gen an Ayiti a. Etazini se yon repiblik, Ayiti se yon repiblik. Men Ayiti se yon repiblik initè. Donk, in e endivizib, initè. Lèzetazini, eben, se yon eta federal. Menm jan w wè Meksik ye, menm jan w wè Lebrezil ye. Donk, eta federal la gen yon pouvwa federal, pa egzanp, o Brezil, ki gen syèj li, donk, Brasilia. Men chak gwo towo yo, gwo towo lakay yo. E nèg ki Sao Paulo a, e bòs li ye lakay. Nèg ki Rio de Janeiro a, bòs li ye lakay li. Ou tande? Wi, bòs yo ye lakay yo tou. Donk, gouvènè a se yon bòs li ye lakay li. E jeneralman, eta federe yo, sa vle di eta k anba, ki konstitye gwo gwo tonton eta endepandan w konnen ke Lèzetazini la, enben eta federe yo, yo trè jalou de souverènte yo. Yo trè trè jalou de souverènte yo ye. Alò, se yon bagay ki ekstrèmeman konplike pou ou menm Ayisyen ki pa fòseman nan pawòl dwa oubyen nan pawòl syans politik pou konprann, men se reyalite a sa ye. Dayè, yo konn nan bon goumen avèk pouvwa santral la. E dayè, gon gwoup ki te menm leve e fè sa w rele ann Ayiti a, gè sivil, ki fè yon gè de sesesyon. Sètadi, lè w tande yo bezwen te aboli esklavaj la Ozetazini, eben, eta sidis yo menm ki te cho nan esklavaj la, paske esklavaj la te bon pou yo, yo pa konprann nèg ki endistriyèl nan Nò a, eben, yo te prefere di y ap separe peyi a an de. Sètadi, Etazini gen yon gè ki fèt ladan l ke yo rele gè de sesesyon, ann Ayiti yo t ap rele l yon gè sivil. Wi, wi. Yo leve kont gouvènman an. Lè m di leve kont gouvènman, m ap pale yon leve, yon soulèvman militè. Donk, yo pale de guerre de sécession nan istwa peyi Etazini. Alò, evidaman, eta abolisyonis yo, sa vle di eta ki yo menm bezwen esklavaj la aboli yo, se yo menm k ap genyen lagè la, donk esklavaj la aboli. Alò, malerezman, nou konn kijan sa pase pou prezidan k te cho devan bann nan nan pawòl sa, prezidan an malerezman, alò, se lanmò moun, malerezman mouri asasine. Donk peyi a, se yon peyi ki ekstrèmeman konplike, e lè w gade konstitisyon amerikèn nan, e sa k fè l toujou enpòtan lè w ap swiv politik Ozetazini, pou gade konstitisyon Etazini e pou gade Bill of Rights la. Paske fò w konprann anfèt poukisa w wè ameriken yo, yo gen yon pakèt bagay.